Shalom, shalom. Bondye beni nou. Bondye beni legliz li. Gras Bondye avè w. Mwen salye tout moun ki ap tande mwen nan lè sa. Sa pral depan de ki lè w ap tande nou. Mwen di bonjou, bonswa. Ke Bondye m nan beni w. Nou pa vini pou nou fè yon pil tan. N ap fè yon ti live trè kout. Gen kèk mesaj Bondye ban nou pou nou fè pase. E n ap fè yo, n ap fè w konnen nou p ap fè live lan trè long. Ou konprann? N ap fè l trè kout. E a chak moun, a chak frè m ak sè m ki va tande live sa, m ap mande w, ou va fè l pase pou la glwa de Dye. Tout sèvitè Bondye, tout sèvant Bondye, anfan, adilt, vyeya, kèlswa moun ke w ye, depi se pitit Bondye w ye, mwen konnen w ap fè l pase paske mesaj sa li a, se kòmsi se travay ou, pwòp travay ou ke w ap fè. Paske jan Bondye ban mwen mesaj lan, paske m ta pral fè yon sèjiri, m ta pral fè yon operasyon nan zye mwen, e m kwè se jedi an, m ta pral fè l. Men m pa t gentan, m pa t ap ka gentan fè l paske m ta pral fè operasyon an, se pou m te gentan deplase depi vè 7 è, e pou m te gentan rive kay doktè a. Ok? Alò, se sa k fè m potko fè l, men kounya la, mwen pral, m ap antre pou m kapab fè li. E kounya la, m ap fè live lan pou m kapab fè l. Silvouplè, ke Bondye m nan kapab beni w. Kòm dabitid, nou toujou renmen priye, nou pou nou di Bondye mèsi. Seyè Etènèl, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou rann aksyon de gras a ou menm sèl. Nou di w mèsi pou bonte w, pou fidelite w, nou di w mèsi pou tout sa w ye, pou tout sa w fè pou nou e sa w pral kontinye fè e tout sa w ap toujou kontinye fè pou nou, chè Senyè. E nan moman sa, chè Senyè, kèlswa moun ki ap tande nou, kèlswa kote yo ye, chè Senyè Dye, e kèlswa nan peyi sa yo ki nan prizon, ki lopital, Bondye fidèl, kèlswa pwoblèm yo, chè Senyè Dye, e nou remèt yo devan twòn beni w nan, devan twòn sakre w la, chè Senyè Dye. N ap mande w va ba yo pouvwa, ba yo pwisans, chè Senyè. N ap mande w, chè Senyè, ou va abiye yo, chè Senyè, ou va ba yo otorite sou tout pwisans edmi, chè Senyè Dye. N ap mande w kenbe yo djanm, chè Senyè Dye, pou pa kite yo fè bèk atè devan advèsè a, chè Senyè. Paske nou konnen yo pa konn goumen, men nou konnen, chè Senyè, yo se vanyan gèrye a, chè Senyè, ki pa janm pèdi batay la, nou konnen w ap antre nan konba w, chè Senyè. E paske nou konnen avè w, nou deja plis ke venkè, chè Senyè. Nou beni non w, nou priye w nan non Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy pou le siècle des siècles. Amèn. Wi. E Bondye beni w yon dezyèm fwa ankò. E gras Bondye avè w. Wi, pou mesaj ke nou genyen, se jan nou di w li an. Mwen te wè se, bon, mwen te tankou se pa t pou di se nan dòmi m te ye non. Se kòmsi m ap gade pou m wè nan zòn tankou m ap pran tout zòn Pelerin, m ap monte, m ap antre yon seri de kote. Se konsa m wè, m ap bay mesaj, m ap di moun yo konsa ke, m ap di pèp ayisyen an pou yo tande, kèlklanswa moun ki malere yo, nou menm ki gran nèg, se pou nou tande sa Bondye voye di nou antravè de pwofèt nou yo, antravè de sèvant li yo. Fòk nou pa fè tèt di, paske moman an rive, s on lè pou nou kapab antre nan destine nou, paske Bondye vle pou tout pèp ayisyen an kapab antre nan destine yo. Sa vle di ke mesaj sa, ou menm k ap jwenn li, ou va pale a papa w, pale avèk manman w, paske nou konnen gen yon pakèt moun ki renmen fè rezistans, ki se, alò se konsa m wè l, paske gen anpil moun k ap reziste avèk pawòl Bondye, sa Bondye vle, se pa li yo vle, yo vle fè afè pa yo. Men lè sa s on lè ki rive, Bondye vle pou l mete peyi Dayiti nan lòt dimansyon, kote l vle rive, peyi a rive a, se la l pral avè l. E se moutre l ap moutre mwen ke nou se Izrayèl, nou pa yon fake, nou se vrè Izrayèl la. Sa vle di li vle pou tèt tout pèp ayisyen an kapab antre nan destine yo. Paske moman sa se yon moman ki rive. E se menm kote a tou, epi m wè pandan m t ap mache, epi se konsa m al kwaze avèk èks prezidan ki mouri a. Epi mwen wè tankou lè yo te konn ap pale avè l, chak fwa y ap pale avè l, li pa t konn tande, menm lè Bondye voye mesaj yo, li te trè tèti nan sans sa. Epi kounye a m wè ke li ta pral plase yon minis, epi kounye a m jwenn avè l ap monte nan, tankou Pelerin, kòmsi m jwenn li ap sot, lè w rive sou plas Petyonvil la, pou w ap monte, kounye a la menm, se pandan m fè sa, m fèk ap pran pye mòn nan, Kounye a mwen menm m ap desann, men li menm se monte l ap monte. Tankou se ale l pral pèleren, mwen menm se tankou e desann m ap desann. Epi kounye a m jwenn yon pakèt moun ki, yon pakèt moun ki sène li, moun yo kòmsi ap pase l nan rizib, bagay sa yo. Epi li yon ti jan wont, li met tèt li atè, ou konprann? E vrèman, vrèman li wont, epi moun yo imilye li, bagay sa. Epi gen moun k ap di, wè, lè Bondye wè sa w wè a, se tankou lè Bondye ap pale avèk yon moun, moun nan pa tande sa Bondye voye di yo, ebyen se konsa yo gen pou yo imilye. Alò se konsa ke mwen fè sonj la. Sa se pa yon bagay pa m ke mwen envante, men se konsa ke mwen wè l. Se sa k fè ou menm frè m, ou menm sè m, e ou menm ki gen manman w, ki gen papa w, ta vle di ou ta wè yo t ap fè tèt di, rale zòrèy yo pou yo kapab tande sa Bondye vle de yo menm, sa Bondye vle pou peyi an. Sa vle di se pa sa nou vle. Le pli souvan nou toujou se sa k nan lide nou nou vle fè pase, se li k pou pase. Men sa Bondye vle, paske moman sa, Dye vle, se moun ke l vle pou l mete pou dirije Ayiti an. Se li menm pou nou asepte, dakò fè sa Bondye mande nou fè. Kèlkilanswa moun ke w te ye, ou te masonlòj, ou te ougan, kèlkilanswa moun, pa gen, paske Dye fè apèl a tout moun nèt. Ou konprann? Sa vle di, on nou wè si nou tande sa Bondye mande nou fè, ou konprann, on nou fè volonte Bondye. Ou konprann? Se ke nou p ap sòti wont, leve nou an dinite. Depi nou fè volonte Bondye, Bondye ap leve nou an dinite devan tout moun, ou konprann, devan tout lòt nasyon. Paske nou wè, nou k ap gade byen pou nou wè nou se Izrayèl la vrèman. Ki pèp nou wè ki imilye tankou nou? Ou konprann? Se nou sèl yo pa pran pou anyen. Ou konprann? Tout sa se dezobeyisans nou. Ou konprann? Se konsa Bondye te voye, lè Bondye te voye Jeremi al kote wa, se konsa Sedezyas pa t vle tande. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen nou menm frè m ak sè m k ap tande m, sa m ap di nou an se yon bagay reyèl li ye, se pa yon mansonj. Bon, kit ou ta vle pran l kòm mansonj, mwen menm mwen fè l pase, ke m jwenn li, ou menm frè m, silvouplè, silvouplè, Bondye p ap manke pa beni w, gras Bondye vrèman ap demere nan ou menm, nan fanmi ou, e tout moun ki jwenn mesaj la. Ou va fè l pase pa yon pitit, pa chak, kèlswa moun nan, ou vle fè l fè yon prèch, kèlswa kote a, fè mesaj la pase tout kote, fè l antre nan tout kay, kèlkilanswa kote ou pase, ou va fè l pase pou nou, e ke Bondye p ap manke pa beni w. E Bondye te ban mwen tou, se te Lik 14, pou wè li envite tout moun, ou konprann sa m di w lan, li envite tout moun. Se konsa ke li fè m wè, li fè m wè, li fè m wè bagay yo, mwen menm mwen kouri, mwen pran ni, mwen kouri m pran, mwen m ale sou yon telefòn kounye a m gentan, sa m te wè yo, epi m gentan mete yo. Epi li t ap moutre m tou yon lòt bagay de legliz, li t ap moutre m men kòman pou legliz la ye, legliz la fèt pou l toujou, se pa yon sèl jou, moun yo tankou si se samdi moun nan fin reyini, aprè sa ankò yo fini, e gen anpil moun se konsa, Bondye pa vle l konsa, Bondye vle se pou nou toujou, ou konprann sa m di w lan, fòk legliz lan toujou ap fonksyone, epi li moutre m yon lòt bagay ankò, e nou konnen gen yon seri de moun ki toujou ap fè kòmantè, ou konprann? Sa vle di, bon, ou gen dwa fè kòmantè pa w ke w vle, men nou menm sa Bondye ban nou an, sa Bondye fè nou wè, n ap toujou kapab di li. Ou konprann? Paske zwazo a nan men w, si l vivan w konnen l, paske se ou k ka konn tèt ou, se Bondye k konnen w, epi se advèsè a. Ou konprann sa m di w? E li moutre m gen yon seri de moun, gen yon pakèt moun k ap fè lajan, moun sa yo pa gen anyen de Bondye nan yo menm. E m kwè m konn souvan pale de sa, men sa, nan dòmi an m ap viv li. M ap wè se moun sa yo se maji m wè y ap fè. Se konsa m wè. E maji y ap fè, e gen k ap pale an lang, bagay sa yo, se jis pou yo kapab fè lajan. Alò, Dye fè m wè moun sa yo se bizismann yo ye. E kounye a mwen m ap pale sa a yon seri de moun, m ap di men sa Bondye moutre m, ke gen yon pakèt moun. Depi w wè w parèt nan yon legliz, ou wè se bagay lajan ou wè k ap regle, ebyen moun sa yo, m p ap ba w manti, daprè sa Bondye moutre m nan, se raketè yo ye, se bizismann yo ye, ou antre nan, se kòmsi m ta di w, nan yon biznis, ou konprann? Alò se konsa m wè bagay la nan dòmi an. Aprè tou, m te vin wè se yon jèn k ap fèt, pandan jèn nan ap fèt, Dye ap moutre kòman li vle pèp la fonksyone, kòman l ta vle madanm fonksyone avèk mari yo, e kòman l vle mari a fonksyone avèk madanm ni. Bondye moutre m si madanm nan, si mari an pa la, pandan mari a pa la, epi ke li pa t konn si madanm ni t ap sòti, madanm nan menm ta gentan kouri rive nan yon jèn, epi se pou madanm nan toujou met telefòn li, li pa mete telefòn nan sou yon volim ki trè wo, li mete telefòn nan tou prè li, epi dekwa si mari a ta sone, li wè se mari a, epi pou l ta sòti, pou l al di mesye a konsa, ok, se nan sèvis Bondye ke m ye. Men avèk tout sajès, mwen l ap di, cheri, se madanm ou ap vini, se nan prezans Bondye m ye, cheri. Ou konprann, pa lòt kote, tande bebe, m ap vini. Jan m ap di w lan, se konsa m wè bagay la ap di nan dòmi an, mwen wè l, m ap viv sa m ap di w la. Se ke se yon mesaj Dye vle m pase, e m ap ba li jan m te wè l la. Epi kounye a la menm se konsa, epi m wè mesye a parèt vrèman, epi mwen m pa wè mesye a parèt non, se fi an k bò kote m nan, men mesye a menm rele nan telefòn. Epi fi an annik fin ba l mesaj la, fi a foure telefòn nan nan valiz lan ankò, epi l vin nan sèvis lan. Kounye a, lè sèvis lan lage, menm kote a l ale. Epi se konsa m ap tande moun yo ap di, wi se konsa, se konsa lanmou an dwe ye, se konsa l dwe donnen, nou yonn pa fèt pou nou deranje lòt. Sa vle di Bondye, li pa vle pou ni mari ap deranje madanm nan, ni madanm nan tou pou ap deranje, paske li vle pou tout moun viv byen. Ou konprann? Se sa Bondye vle, e se li vle pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote nou ta ye an, sa vle di Bondye vle pou nou antre. Moman an rive, se lè pa nou an, pou nou antre nan destine nou, pou nou tout nou fè yon sèl. Ou konprann? Alò, a bon atandè sali, kèlkilanswa moun ki va tande mesaj sa, ou kapab fè l pase pou nou pou la glwa de Dye. E Bondye m di w sa gon gras espesyal. E kèlkilanswa pòt lan ki te fèmen an, paske la w ap rann tèt ou yon sèvis. Ou konprann? W ap fè travay Bondye a paske w ap fè l mache. E tout moun ki fè travay sa mache, se kòmsi m ta di w, se konsa w ap fè pwogrè nan lavi w. Se pwogrè, w ap mache de viktwa an viktwa, epi w p ap janm pèdi batay, paske w pa ka pèdi batay. Paske w se moun ki obeyi avèk pawòl Bondye. Tout sa Bondye di, Bondye li gen kapasite, ou konprann, li gen pouvwa avèk otorite pou l ba w viktwa sou tout pwisans edmi. E kèlswa pòt ki te fèmen devan w, pòt la deja ouvri deja. Kèlswa blokis ki te sou ou tou, e ou mèt kwè l, ou mèt sèten ke gade depi w pataje mesaj sa, li antre nan gwo kay, kèlkanswa kote a, l antre nan ajoupa, whatever, kèlswa kote a, kèlswa moun nan, se fè mesaj la pase, mezanmi, annou obeyi avèk sa Bondye vle, e pinga nou meprize pwofesi Bondye bay, sa Bondye di l ap fè yo, e Bondye, li deside pou l mete moun li, ou konprann, li deside pou l fè Ayiti jan l vle a, annou dakò l, annou fè, annou mete tèt nou ansanm pou nou fè volonte Bondye. Ke volonte Bondye sèl ki pou fèt, ke Bondye renye an Ayiti, ke Bondye pran Ayiti, li fè sa l vle. Se pa sa nou menm nou vle, men annou bat pou nou antre nan destine nou jan Bondye vle l la. Ke Bondye m nan beni w, ke gras Bondye kache nou, kouvri n, ke shalom shalom, ke Bondye beni Ayiti tout antyè, a tout Ayisyen, kèlkanswa kote w ye a. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Babay.